Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki fè anflamasyon. Oh oh, sa w gen la a? On anflamasyon k ap ban m pwoblèm wi nan jenou wi. Oh, mezanmi, se yon resèt wi m ta pral fè la pou anflamasyon. Enben pandan w tou parèt la la a, m a pral ba w yon fèy pou w kapab mare l sou pye a pou l kapab ede w avèk anflamasyon an. Kòman yo rele fèy sa a? Tchou! E tout moun pa konn fèy sa a, li vini ni vè, ni vyolèt. Mezanmi se yon bon bagay. Li bon pou anflamasyon anpil. Ebyen ou menm k ap soufri avèk anflamasyon, w ap bezwen pran yon kiyè lwil masketi, w ap pase l sou chou a. Fè yon ti chofe fèy chou a. Mare l sou kote k ap plede anfle a, sitou pou lè w pral dòmi leswa, l ap bon pou ou anpil mezanmi. Ouh ouh mezanmi, bon baby ou pa t janm konnen pou w te di m sa cheri? Ou pa t konn sa? Non, m pa t konn sa non. Oh Bondye! Ebyen mèsi. E ou menm ki gen pwoblèm nan jenou tou, depi w gen doulè nan jenou an, se mare fèy chou a sou li wi. Nenpòt kote doulè a ye, nenpòt kote enflamasyon an ye. Yes. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Nimewo telefòn nou se 239 410 99 39. Nou fè remèd pou majorite maladi. Mezanmi, yo pirate kont Facebook mwen tande, sou non tout glwa pou Bondye. L gen 155 mil abòne. Si nou tande moun ap mande nou remèd, se pa mwen wi. Mèsi wi madanm. Men li demale non baby. Ok. Woy. Waw. Waw.